Bonswa, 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 bonswa. E avèk tout zanmi nou yo, sa depan de lè ke w ap tande e w ap gade videyo sa. Nòmalman nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Yon videyo ki vrèman enpòtan pou anpil moun ki pa t konnen kòman ke pou yo fè yon logo. Se yon bagay ki vrèman senp. Sèlman n ap mande w, envite w e like paj lan e abòne avèk chanèl la e pou plis videyo. Ou konprann? E m kwè ke plis videyo, lè nou lage yon videyo ap gen posiblite pou wè l. N ap pran yon ti poz e n ap tounen tousuit. Ok, ok, nou retounen, se Fò Orijinal jan ke m di w li an, ou pa bezwen pè, se nou menm, se nou menm, e nou kwè ke w ap jwenn bon bagay. E nou, nan aplikasyon an, nou prale, ki kote nou prale? Sou Play Store. E nòmalman nou antre nan aplikasyon, e nou klike sou Play Store, Play Store. E non aplikasyon an se Logo, Logo, non aplikasyon an se Logo, eskize mwen zanmi m yo, se Logo, Logo Maker. E nou klike sou li, Logo Maker. E yo ban nou plizyè, plizyè, men se pa sa yo nou bezwen, sa nou bezwen nou prale. E efektivman, men sa nou bezwen se Logo Maker. Men li, se li menm. Piske m te gentan, m te deja genyen l, bon, m pa bezwen al nan reenstale l ankò. W ap wè yo make ouvri la, ouvri. Sèlman m ap klike sou ouvri a, pou ke m kapab al moutre nou kijan pou nou fè l. Ou menm ki poko genyen l, w ap enstale l, w ap wè l make enstalasyon. Enstale, m kwè ke w ap klike sou li epi l ap enstale, w ap gen chans pou ale fè sa ke m ap montre w pou al fè a. Mwen menm se ouvri l, m te toujou, m te tou genyen l enstale, m pa bezwen al nan enstale l ankò, m klike sou ouvri a sèlman. Ok, l ap mache la. L ap mache. Ok, ok, nòmalman lè m vin rive la, lè m vin rive la, yo di m, sa se kèk ti anons k ap pase anlè a. E yo di m ready made, ready made. N ap klike sou ready made logo. Eskize m, sa se de anons, m fème, pou m ka antre kote m prale a. Ready made, lè l fin make, ou wè l make logo enstalasyon. Sa se tout aplikasyon, e tout logo ke ou genyen, ou ki sou li, ou kapab itilize, sa w renmen, w ap wè. E nan chak kazye, ou wè yo bay 2 gratwi, epi yo bay yonn ke w ap peye pou li. Alò, tout sa yo se bèl aplikasyon, ou pa bezwen tankou, si w pa gen lajan, ou pa ka lan, ou pa nan bezwen al achte, ou konprann? M panse ke li vrèman enpòtan. Sèlman w ap nik klike sou sa w renmen an, sou sa w renmen an. Sa yo, ou kapab klike sou yonn, shopping, e ou kwè, ou gen ou menm ki gen biznis w ap fè tout sa yo, fabrik logo, e tout sa yo, ou kapab klike la, edikasyon, siksè, tout sa yo, se anpil bèl, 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 bèl logo. M panse ke, e l ap vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan, vrèman bèl, vrèman bèl, vrèman bèl. Mwen menm, m prale dèyè sa ke mwen menm mwen bezwen an. Ou konprann? M prale dèyè sa ke m bezwen an. Se pa di m di lòt yo pa bèl, men mwen m prale dèyè sa ke mwen menm gen bezwen an pou m kapab montre nou e kòman ke aplikasyon an se yon bèl aplikasyon li ye. Ebyen, touswit, men m ap pran yonn sa, m ap pran sa ki make text here, text here, text here. M te ka pran Company name oubyen text here tou, sa m ap pran sa yo, text here. Klike sou li. Sa e anons. E text here, fin klike sou li. E men sa yo ban m. Yo ban mwen text here. Ebyen, nòmalman, pou m fè logo a, men kisa m ap fè. M pral nan text here. M pral klike sou li. Lè m fin klike sou text here, m pral sou edit. Edit, sa vle di la, e m prale, kèlkeswa sa ke m ap fè a, e m ap ekri a, m kapab ekri l. Nòmalman pou m ekri l, m ap efase text here lan. Text here. M ap efase l, m efase l. Si pa egzanp, sa m ap ekri a, men ni, m kapab di, men kòman, men kòman pou fè logo. Se tou senp, epi m add li la. Men la, m ka moute l la. Nòmalman, kisa ki pi enpòtan, ou kapab retire e ti kadran sa ke w wè a, ki se sa, ou wè m klike la. Wè yo ba w ti, yo ba w kat ti bagay nan kat kwen. E men sa mwen sa se siprime m ap siprime l, m ap retire l pou ke imaj lan kapab parèt pi bèl. M retire l la, gade. E kòman e pou fè logo. Oubyen m kapab, ou ka, yo ba w ti kad, sa yo se jis nan sans ou bezwen l. Bon, mwen menm m ap kite l la. M ap kite l la, e m kwè ke li p ap bay. Bon sa, your slogan goes here. M ap retire sa tou. Paske m pa bezwen. Pou m retire l sa, nan, e pa logo a. Pou m retire l, m ap fè menm jan lòt la. M ka agrandi l pou m ka jwenn sa m ap chache a. Sa m ap chache a, eskize mwen si nou wè l pran tan. Ok, ok, ok. M bezwen fè l laj pou m ka jwenn. Eskize m, guys. Wi. Se siprime m bezwen siprime l. Ay, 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 li pa ban m sa m ap chache a non. Li la wi, men l ap make se ok. Wè li make siprime tou. Men kòman pou fè logo. Nòmalman, si w vle ajoute imaj, ou kapab. M prale ajoute kèk imaj. Epi m prale nan imaj, kote w wè k make imaj. Wè li, imaj. Klike sou li. Epi gen k make galeri. Si se yon foto w ap pran, e w ap tou fè pandan telefòn nan nan men w, ou kapab klike sou kamera. Men kòz gen foto ki deja la, m prale sou galeri. Sou galeri, m klike sou galeri. Epi m al chwazi foto. Admeton m pran sa yo, m pran des imaj, te gen kèk imaj deja. M ap pran yo, e m ta al telechaje. Ok, m fin pran, m ale nan ti kroche sa, ti V sa, m klike. Bon, w tande a, imaj la bay tou. A di nan flèch sa yo bò kote pou agrandi l, pou fè l bay, ou konprann? Sa vle di se konsa, se pou sa yo imaj la la. Ou kapab agrandi l tout sa yo. Wè, eskize m, m bezwen nan bok, ok. Ou kapab agrandi l konsa. Ou ka mete lòt imaj toujou, sa se yonn. Ebyen, ou pral klike nan imaj ankò. Ou pral nan galeri, ou pral chwazi yon lòt. M ap pran, admeton m pran sa. M pran yonn ankò. M klike sou ti kroche. Sa se yon mesaj WhatsApp, nou pa bezwen enkyete nou. Li ap yon bon ti bout. Klike la. Epi, tande m mete l nan lòt bò a. M avanse ekriti a, ou gen posiblite pou fè l laj nan sans ou bezwen l. Mwen se nan sans ke m ap fè l la, sa vle di se jis m fè videyo a pou m montre w, pou m montre w yon seri de bèl bagay ke w kapab fè sou telefòn. Ou pa bezwen yon laptop, men m kwè ke avèk telefòn nan, li kapab fè anpil bagay. Konprann? Sa vle di m kite l konsa. Men yo mande w ka ba li koulè ou vle la ki fè w nòmal, plezi. E m klike la, sou color. A di ti klik la, wè, sa yo, toutotan w klike sou yonn, yo ba w plizyè koulè, plizyè koulè, plizyè koulè, plizyè koulè, plizyè koulè. Mwen menm, m ap kite l, metan m kite l sou wouj la, m kapab montre nou sa m ap fè a. Men kòman pou fè logo. Enben se fini, m fini la, kounye a m prale pou m anrejistre l. Klike la, konsa. E klike la. Sa se avan. Pa bezwen enkyete de sa yo, se pa nou sa yo, se pa nou sa yo. Ebyen, alò, C'est facile, c'est facile, yo di m submit. M mete men m sou submit. Epi, ou tande a, videyo m nan li aktive. E logo a aktive. M pral montre w li. M retounen sou telefòn nan nèt. M pral nan galeri. Men ni. E tout logo m te gen. Men kòman pou fè logo. Se vrèman senp, se vrèman fasil. Si w renmen videyo a, ban m yon like, ban m yon like, ban m yon like. Mèsi, mèsi, mèsi.